Bondye beni nou, mwen salye nou k ap koute nou maten an, nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou vini pou nou priye ansanm pandan nou pral li Sòm 128. Ala bon sa bon pou ou menm ki gen krentif pou Senyè a, ou menm k ap mache nan chemen li mete devan w lan. Avèk travay ou fè ak men w, w ap jwenn manje pou w manje. W ap kontan, zafè w ap mache byen. Madanm ou ap tankou yon pye rezen k ap donnen anndan kay ou. Pitit gason w yo ap tankou jenn ti plant oliv tout arebò tab ou. Se konsa, Senyè a ap beni moun ki gen krentif pou li. Se pou Senyè a rete sou mòn Siyon an pou l beni w. Mwen mande l pou l fè w wè lavil Jerizalèm rete kanpe jouk jou ou mouri. Mwen mande l pou l fè w wè pitit pitit ou yo. Benediksyon Bondye sou pèp li a. Bondye beni w. Adorab Pè Sen, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou pwoche devan twòn beni w maten an, Senyè Dye, nou vin di w mèsi. Mèsi pou chak moun ou pèmèt, Senyè Dye, gen posiblite pou dòmi, pou leve maten an. Se yon gras, se yon favè ou fè nou. Nou di w mèsi pou sa, Senyè Dye. Mèsi, Senyè Dye, pou fason, Senyè Dye, ou pèmèt nou sòti, nou rantre yo. Se gras ou, se favè w. Nou di w mèsi, Bondye fidèl. An menm tan, n ap mande w padon, padon pou fot nou yo, padon pou sa n di n pa dwe di, padon pou sa n manyen n pa dwe manyen, padon, Senyè Dye, pou panse nou yo. Anpil fwa, nou fè de panse ki pa bon. Nou mande w souple, lave nou, lave kè nou, lave nanm nou, mete nou nan kondisyon ou menm ou vle a, Senyè Dye, pou nou kapab fè travay ou, pou nou kapab fè sèvis ou, Senyè Dye. Nou konnen se ou ki mèt lavi a. Se ou menm, Senyè Dye, ki kapab ede nou pou nou kapab rete anba pwisans Sentespri ou, pou nou kapab demere nan ou menm e nan ou menm sèl. Tanpri, Bondye fidèl, nou pwoche avèk chak zanmi maten an k ap koute nou, kèlkeswa nan lè yo pral tande nou, Senyè Dye, nou mande w, ou va fè yon bagay nan lavi yo. Gen anpil moun ki gen dwa santi yo dekouraje, yo gen dwa santi yo fèb, yo pa kapab, men nou konnen yo gon Bondye. Bondye nou an, li fidèl e li kapab. Kèlkeswa moun k ap koute nou nan moman sa, ki santi l pa kapab avèk yon pwoblèm, avèk yon bagay l ap travèse nan vi l, li santi l pa kapab, men Bondye gen fòs pou moun sa yo ki fatige, li gen fòs pou moun sa yo ki tonbe an defayans. N ap mande w, silvouplè, Papa, si l nan volonte w, nan moman sa menm, touche zanmi ki tonbe an defayans yo. Sila yo, Senyè Dye, ki fè w konfyans, kèlkeswa sa yo wè ki kanpe anfas yo tankou yon gwo wòch, tankou yon obstak, yo konnen yo gen yon Bondye ki kapab woule gwo wòch, ki kapab elimine, Senyè Dye, kèlkeswa sa ki te ka kanpe sou wout yo. Jèn yo, Senyè Dye, nou pwoche ansanm avèk yo. Gen nan yo ki pa gen fanmi, pa gen zanmi, pa gen pèsòn pou yo rele, men yo gen yon gwo Bondye. Nou mande w ou va fè yo gras, Senyè Dye. E nou mande w sila yo, Senyè Dye, ki pa gen bon konprann, ki pou konnen se ou menm ki Bondye, se ou menm ki mèt lavi a. Nou mande w ouvri zye yo, fè yo konnen se ou ki Bondye, se ou ki lavi ki p ap janm fini an. Kèlkeswa sa yon fanmi, yon zanmi te kapab fè pou yo, yon jou li gen pou fini, men ou menm ki se Bondye ki p ap janm fini an, fè yo mete konfyans nan ou menm e nan ou menm sèl. Tanpri, Papa, ede nou maten an, chak timoun piti, chak ti bebe, nan moman sa, Senyè Dye, nou mande w pase vizite yo. Sila ki lopital, Senyè Dye, ki pa gen pèsòn ki pou lonje men ba yo, ki pa ka menm achte yon medikaman, men nou konnen zanj ou yo, Senyè Dye, ou konn voye yo pase vizite pitit ou yo, Senyè Dye, ou menm ki gen medikaman an kantite, nou konnen ou fè gerizon jan w vle, oubyen ou kapab pote, Senyè Dye, yon mòso medikaman ba yo. Nou konnen ou kapab, ou gen pouvwa, ou gen grand kapasite, Senyè Dye. Pèsòn lòm pa ka egzamine ki gwosè w, ki grandè w, Senyè Dye, yo pa kapab. Sèlman yo konnen ou se yon gran Bondye. Nou konnen, Senyè Dye, ou se yon Bondye ki mèvèye, ou se yon Bondye ki fidèl. Ou pa lòm, ou pa chanje, e ou p ap janm chanje. Se ou menm ki se Alfa e Lomega. Se ou menm ki se kòmansman e lafen, Senyè Dye. Se sa k fè nou kwè, kèlkeswa sa ki ta anfas nou, nou kwè l ap gen yon fen. Men ou menm ki se Bondye ki san fen an, nou konnen ou gen fason pou elimine tout obstak ki ta parèt dwòl devan zye pitit ou yo. Tanpri, Senyè Dye, nou mande w fè nou gras. Gras n ap mande w maten an. N ap mande w favè, Senyè. Nou konnen nou pa fè anyen, anyen ki bon, men anba gras ou, anba pwisans Sentespri ou, nou kapab demere lakay ou, e konsa, ou kapab fè, Senyè Dye, kè nou kontan. Ou kapab, Senyè Dye, fè nou wè jan ou delivre tout pitit ou yo, kapab delivre nou. Sila yo, Senyè Dye, nan peyi Dayiti, nou mande w pase vizite yo. Nou mande w lonje men, Senyè Dye, touche yo. Touche dosye yo a, si l nan volonte w, Papa, paske nou konnen ou granmoun e ou fidèl. Ou fè sa w vle, lè w vle, jan w vle. Tanpri, Senyè, ede nou pou nou kapab kite ou gide nou, pou nou pa fè tèt ansanm avèk ou. Ede nou, Senyè Dye, pou nou fè volonte ou jan ou vle a. Sa ou vle fè a, se li k ap fèt. Nou te mèt redi, nou te mèt fè tèt, nou te mèt fè rèd. Nou gentan konnen w se Bondye. Sa ou vle fè a, se li menm w ap fè. Tanpri, ede nou rete nan men w, Senyè Dye, tankou yon ti bebe, pou nou ka kite w dirije nou jan ou vle. Fè nou favè w. Nou priye w nan non Jezi Pitit ou an, li menm ki vi ki rèy o syèk dè syèk. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Louange, adoration, exaltation, remerciement à Dieu et à Dieu seul soit la gloire. Merci Seigneur. E nou deja di w, zanmi m k ap koute nou, pase yon bòn joune anba pwisans Sentespri Bondye. Bondye beni w.